She's a real life mother goose. Watch as this mom jumps into action to save her pet goose from a bald eagle. Look, she's half naked 'cause she was in the middle of breastfeeding her baby girl. Videyo sa ke n ap gade la, se yon jèn manman ki gen yon sòt de zwazo domestik lakay li. Ebyen, zwazo sa li menm li rele wa. Ebyen, sa k fè nou di se yon zwazo li ye? Ebyen, daprè sa diksyonè rapòte nou, yo di nou wa a li menm li soti nan fami dè zwazo. Ebyen, se pou rezon sa li menm nou rele li zwazo. Men misye. Ebyen, sa k pase, pa bliye m te di nou dam nan se yon jèn manman li ye. Enben, yon bo jou pandan dam nan nan salon lakay li, l ap alète yon ti bebe li genyen, enben, nan kay dam nan gen pil vit, epi gen kamera de siveyans tou. Enben, pandan dam nan ap alète yon ti bebe li genyen, pa bliye m di nou dam nan se yon jèn manman li ye, enben, li kapab obsève tout sa k ap pase deyò a. Enben, sa k rive pandan dam nan nan salon lakay li, li wè gen yon èg ki soti sibitman kote l soti, li plonje sou wa a, oubyen bèt sa a, nou kapab wè, zwazo sa a, nou kapab wè li sanble yon kana, poutan li pa yon kana vre, yo rele li wa, li soti nan fami dè zwazo. An anglè sa yo di goose. Oke, pandan dam nan nan salon lakay li, li kapab obsève yon èg ki soti kote l soti, li plonje sou wa a, oubyen sou bèt sa a, sou zwazo sa a, pou li ale avèk li. Ebyen, dam nan, pandan li nan salon an, li gen ti bebe a nan men l, pa amou, pou lanmou li genyen pou zwazo sa, pou wa a li genyen an, li menm, li tèlman renmen bèt la, li menm bay pote non menm, li rele misye Francky. Oke? Pa bliye m di nou, se yon zwazo domestik li ye, li bay pote non, li rele misye Francky. Ebyen, pandan dam nan nan salon lakay li, li wè aksyon an, dam nan te prèske toutouni, se sèlman yon souvètman ki te sou li. Oke. Ebyen, do dam nan toutouni, jan m te kapab di nou, se sèlman yon souvètman. Pandan nan salon li wè aksyon an, nan kèlke segond, li plonje deyò a, li pa bezwen konnen, li plonje deyò a, li kouri, li pete kouri deyò a avèk ti bebe a nan men l, sèlman pou l al sove wa a ke èg la plonje sou li a, pou èg la pa gentan al avè l. Enben, chans pou misye, dam nan te nan salon an, li t ap obsève aksyon ki t ap pase a, enben, dam nan gentan kouri al sove misye. Enben, daprè entèvyou yon jounal ki rele Inside Edition te genyen avèk dam nan, enben, dam nan ap esplike èg la pa gentan kouri avèk wa a, oubyen avèk zwazo domestik li genyen lakay li ki ta sanble yon resanblans yon kana ki pa yon kana, men poutan se yon zwazo, men li pa vole wo menm jan ak zwazo nou konnen yo, men yo daprè sa diksyonè rapòte nou, e bèt sa li soti nan fami dè zwazo. Enben, daprè sa entèvyou te gen ap dam nan, dam nan ap esplike pa gen menm yon plim ki soti sou wa a oubyen zwazo domestik sa li genyen an, anyen pa gentan rive zwazo a, akoz li te gentan la, li te ap obsève sa k pase a, li gentan pete kouri deyò avèk tout ti bebe a nan men l, do toutouni, sèlman yon souvètman, tout chyen dam nan deyò avèk ti bebe a nan men l pou l al gentan kouri sove wa a pou èg la pa gentan kouri al avèk li. Li pete yon sèl kri. Lè èg la tande kri sa a, mezanmi, li oblije lage wa a atè anpi misye ale anpi dam nan pran wa a l al mete nan plas li. Nou konprann? Enben, mezanmi, se konsa istwa a pase. Se konsa istwa a pase. Enben, nou pa fè anpil etalaj, mezanmi, nou pa fè anpil koze, paske nou kapab konprann sa k pase a. Enben, m panse se la n a mete fen nan istwa a, se la, se lide a sa. Si nou renmen sa k t ap di yo, si nou renmen apresye istwa sa, ou menm ki poko abòne ap chanèl sa, pa bliye, pa bliye abòne ap chanèl sa pou kapab ede chanèl sa grandi, e pa bliye peze ti klòch notifikasyon an a chak fwa nou ta rive pibliye yon videyo konsa pou kapab toujou benefisye l. Nou pwomèt ou n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Kenbe la pa lage.